bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Non pa mwen se Gina Charles, se toujou zanmi w ki toujou ap fè ti videyo pou pataje ansanm avèk ou menm ki vle kòmanse avèk chanèl YouTube ou, ki vle se yon YouTuber, e ou menm ki deja kòmanse, ki nan liy nan, ou konprann, men m kwè ke ou deja nan liy nan, men m kwè ke konnen pa janm twòp, kapab gen bagay ki kapab bon pou ou. Pandan ke nou vin pale yon ti kras de YouTube, ok, tout moun, chak moun eseye pale de YouTube, men konnen pa janm twòp, tout tan ou aprann sa li menm l ap rann ou vin pi fèm, pi solid. Ebyen nou pral pale yon ti kras de YouTube pou nou kapab plis pou zanmi ki vle kòmanse yo menm pou yo kapab konnen kòman YouTube la li menm li fonksyone, kisa ke YouTube la li menm li rekòmande, ke tout moun konnen YouTube li menm se afilye Google li ye, ou konprann, se afilye Google. YouTube la li menm kòman? M pral ba w tout detay yo lè sa pou w kapab pou pa gen okenn dout lè ke ou menm w ap travay w ap fè videyo, poste yon videyo nan YouTube, ou ka poste yo nan lòd. Mezanmi m yo, nou retounen paske nan travay mwen m ye, m ap fè ti videyo sa m pataje ansanm avèk nou. Paske ou menm ki gen yon kont Google sou telefòn ou, Email sa ke ou genyen sou kont Google ou a, se menm email sa li menm ki pral edew jere kont YouTube ke ou genyen an, kont Facebook ke ou genyen an. Tout aplikasyon ki afilye avèk Google, sèl email Google la li menm lap valid pou tout aplikasyon sa yo. Men, lè ke ou fin aktyalize YouTube ou avèk email ke ou genyen sou telefòn ou, lè sa ou pral kòmanse chwazi Ki sa ke ou menm ou kapab fè pou kapab prezante yon piblik, pou kapab kenbe yon liy dwat? Si ou menm ou chwazi pale de animal, pou bay enfòmasyon de animal, ou chwazi pale de animal, w ap kenbe liy sa nèt ale. Si ou menm se chante ke ou konn chante, sa vle di w ap toujou travay fè videyo kote w ap chante, fè videyo pou w kapab poste. Ou menm tou se ansenye ke w vin ansenye, pandan ke m ap di w sa, gen de chanèl YouTube ke m wè, moun nan li menm si se de afè remèd natirèl, gen yon kanal YouTube ki pale sèlman de remèd natirèl, sa li menm li kenbe liy sa dwat. Ou menm l ap toujou pi bon pou ou, ou menm ki vle kòmanse avèk YouTube, ki vle travay ak chanèl YouTube ou, li trè enpòtan pou w kapab kenbe yon bagay. Sa vle di sa ke w kenbe a li menm w ap pale de li nèt ale. Se konsa gen moun ki fè l se kòmsi yon varyete, li pale de plizyè lòt bagay. Men li menm sa k pral atire piblik k ap gade w la, se fason ke w ap prezante sa ke w ap prezante a. Se brenn ke w mete deyò, se enèji ke w met deyò pou montre yo sa ke w bezwen montre yo a, ki pral fè piblik la li menm li renmen w, li pral abòne, li pral kite like anba videyo, li pral kite kòmantè, epi l ap felisite w tout bagay sa yo. Lè sa l ap kapab swiv ou nèt al kole. Ebyen, se youn nan bagay ke anpil youtubè k ap kòmanse toujou pran echèk. Paske YouTube la li menm li gen yon lwa. Fòk ou respekte lwa YouTube la li menm pou pa vyole l. Si ke w vyole lwa YouTube la, ou kapab arive pèdi chanèl YouTube ou a. Sèlman ou pral rekreye yon lòt ankò, men ou pap ka rekipere l. Ou sipoze respekte lwa YouTube la li menm pou ke chanèl ou a li menm pou ke ou pa pèdi li. Bagay ki trè enpòtan ke lè wap poste videyo nan YouTube, kontni. Sa vle di kontni an li menm se li menm ki pral atire moun nan, ki pral fè moun nan gen anvi pou l gade videyo w la. Si ke kontni w lan pa bon, li pa bèl, moun nan menm ouvri l pap ouvri l. Fòk ou toujou fè moun nan nan sa ke wap ekri nan tit videyo a, tit videyo a li menm ou sipoze mete de bagay ki pou pouse moun nan aleksè klike nan videyo w la pou l kapab asiste videyo w la. Ebyen sa se yonn nan bagay. Dezyèm bagay ankò deskripsyon. Sa vle di ou fin bay videyo a yon tit, epi deskripsyon an li menm ou pale, ou remèsye moun. ou fan yo, abòne ou gen yo, ou remèsye yo nan deskripsyon an paske yo te gade videyo ou, toujou mande yo pou yo abòne. Dèfwa gen de moun ki pa menm abòne, li fè yon vizite chèn ou an, men li pa abòne, li pa fanatik ou, men lè ke l gade sa ke w ekri nan deskripsyon an, sa pouse l a leksè abòne avèk chèn ou an. Toujou remèsye moun k ap gade videyo w yo. Toujou mande yo pou yo kite yon j'aime pou ou, pou yo abòne, pou yo pataje l avèk zanmi yo. Lè sa, lè moun nan li menm wè sa, l ap santi ou sansibilize l, lè sa l ap abòne e l ap kite j'aime pou ou, ka menm pataje l avèk zanmi ke l genyen. Sa vle di se yon bagay ki trè enpòtan. Ou fè videyo a, lè ke w moute videyo a, ou moute videyo a ke pou YouTube li menm analize li, paske YouTube li menm li fè analiz videyo la avan l pibliye l. Epi tou nou gen yon aplikasyon ki trè trè bon pou menm YouTubè, ki se KineMaster. KineMaster se yon aplikasyon ki ede w anpil pou edite videyo yo. Mwen gen pou m fè yon videyo sou sa. Ou menm ki ta renmen pou m fè videyo sa, pou m moutre w kòman ke pou itilize, m kapab kwè anpil nan nou deja. Nou gentan konn aplikasyon sa deja e nou gentan travay sou li. Men se yon aplikasyon ki gen anpil, anpil, anpil bagay ladan l. Ou menm ki se YouTuber, l ap trè enpòtan pou kapab ofri yon travay de bon kalite. Ou bezwen travay avèk aplikasyon sa. Men m gen pou m fè yon videyo pou m moutre nou kòman ke nou menm pou nou itilize aplikasyon sa. Ebyen an nou travay ansanm, mwen menm tout sa ke m kapab ede ou menm pou avanse, ou menm tou sa ke w genyen, mwen menm m ap swiv ou, sa ke w genyen kapab ede m, konsa konsa n ap avanse ansanm.